Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan rejwenn ou pou n kapab pataje avè w yon nouvèl emisyon sou chanèl pa w la, chanèl pwofesi a. Donald Trump pral depòte tout Ayisyen ki te pati nan Biden yo, daprè Granmèt Max Boukman ki fè konnen se pa renmen Ameriken renmen Ayisyen, renmen pèp nwa a pase sa, men se pito yon plan yo t ap egzekite. Li kontinye pou l di, selon plan Oksidan yo nan ajanda 2030 lan, Oksidan prevwa redwi popilasyon mond lan kote l fè konnen menm Ayiti, y ap redwi kantite moun k ap viv nan peyi sa a 250 mil moun. Ban m pèmèt nou tande Granmèt Max Boukman nan kad deklarasyon sa yo. Rete konekte nou, n ap tann reyaksyon w, n ap tann kòmantè w. Babay tout moun, a trè byento. Tchaw tchaw. Paske gen yon dokiman ki sòti, sa gen 10 ans de cela, ok? Se dokiman e nouvo òd mondyal la, ok? Sa yo rele Agenda 2030 la, ok? A, m ta swete tout moun achte l pou yo li l, ok? Okontrè, menm moun ki te ekri dokiman sa, ki met sekrè sa deyò nan liv ki rele, liv ki rele Agenda 2030 la, moun sa wi, yo tiye l. Tande? Ki te mete sekrè a deyò, ki te deklasifye l. Ok? Selon atik 27, ok, nan Agenda 2030, nouvo òd mondyal la, tout peyi sou latè, avan nou rive an 2030, kounye a nou an 2024, ki nou rete 6 an, nou an 2024, nou rete 6 an. Ki di avan 6 an sa fini, tout sipoze pèdi souverènte yo, endepandans yo kòm peyi. Sa sa vle di an rezime? An rezime, sa klè e pi. Donk, pou nou ka konprann, e sa sa vle di, m ap pran egzanp la sou Etazini menm, kòm sipèpwisans la. Ok? Donk, se pa koyensidans, se pa yon aza, se pa yon chans Ayisyen genyen. Bon, dayè, se pa Ayisyen sèlman yo mete nan pwogram Biden nan. Gen Ayiti, gen Ayiti, gen Ikrenn, gen Nikaragwa, gen Venezyela, gen Kiba, gen Ikrenn, epi gen Salvadò, e gen 3 lòt peyi ankò m pa fin sonje yo, ki nan bagay, ki nan istwa bagay Biden nan, nan pwogram Biden nan la. Ok? Donk se pa Ayiti sèlman. Donk òd nèg yo, se pa san rezon nou wè ke yo envite e yo chwazi yon afè de 7 a 8 peyi ki pi pòv nan mond la, yo envite yo pou vin Etazini. E pa, se paske yo, Biden bezwen wè nwa, li kè de pèp nwa. Manti, radòt. Se paske se plan, se objektif, se misyon, se ajenda, m ap ba nou tout, m ap ba nou tout similarite yo. Se ajenda, ok, se manifesto, pwogram, ajenda k ap akonpli. Ok, atik 27 la, li klè, avan 6 an, rive, ki vle di avan 2030, fòk tout peyi, ok, gen ozanviwon 225 peyi nan mond la, ki anrejistre sou pouvwa oubyen otorite oubyen jiridiksyon Nasyonzini. Donk, il est écrit que avan 2030, tout 225 peyi sa yo oblije, sipoze pèdi endepandans yo. Ki vle di ke mond la, arive 2030, pral rezime nan yon sèl peyi. Sèl peyi sa a, se Nasyonzini, ok, k ap genyen gouvènans li. Tande byen, e kòm se li menm, kòm nan nou ki se monopòl, papa nouvo òd mondyal la. Pral gen yon sèl peyi sou planèt la, yon sèl peyi k ap jere tout planèt la, pral gen yon sèl lame mondyal, yon sèl peyi mondyal, yon sèl lame, yon sèl ministè de sante pou tout moun ki sou latè, ok, pral gen yon sèl lame, yon sèl ministè de la sante, pral gen yon sèl kò polis atravè lemond, pral gen yon sèl de tout bagay, pral gen yon sèl ministè de lagrikilti pou tout lemond, pou jere manje, vant moun, tout bagay sa yo. Donk, se pa san rezon nou wè ke Bill Gates achte tout tè ki genyen, e tout tè arab, ki de tè ki kiltivab yo pou yo fè jaden yo. Bill Gates pran tout tè sa yo, li akapare yo, pandan ke li pa bezwen yo non, se yon fason ke, se yon fason ke pou yo kapab konvèti tè sa yo, pou yo pwodui manje atifisyèl, manje chimik, manje plastik, tankou diri plastik, mayi moulen plastik, ble an plastik, menm pwason plastik kounye a ki kòmanse genyen. Ok? Donk ajenda 2030 la, se yon ajenda ki vrèman pèplèks, ki vrèman konplè a eksplike, e menm yon moun ki gen doktora nan men yo p ap ka konprann li. M al lwen, m pa menm di w pou yon moun ki fè sètifika, oubyen yon moun swadizan ki desann reto oubyen filo pou ta rive konprann li. Ok? W ap bezwen anpil sajès, anpil metriz pou arive dekotike pwen final ajenda 2030 la. Kote nèg yo di w an rezime, mond la gen twòp moun k ap viv ladan l, 8 milya dabitan sou tè a. Pa gen ase manje pou tout moun sa yo. Pa gen ase de resous pou tout moun sa yo k ap viv la. Ok? Donk, yo di ke avan 2030, fò popilasyon mondyal la redui a sèlman 500 milyon moun. Tande byen, pou moun ki vle konprann. Pa egzanp, Etazini sèlman, pou kont pa l, genyen 320 milyon moun k ap viv Ozetazini. Milyon, wi! 320 milyon moun k ap viv Etazini. Ok? Donk, si yo di w sa ke pou yo redui popilasyon pou tout mond la 500 milyon, ou gen wè ki bagay. Ou gen wè ki kantite. Ok? Etazini pou kont pa l, li gen nan pran 320 milyon. Se yon egzanp mwen ba nou. Donk, pou yo di w konsa ke sa vle di ke nèg yo dèyè pou yo elimine 7,5 milya oubyen bilyon dabitan sou tè a. Nou wè konbyen moun nèg yo panse pou yo tiye, ki pral pèdi lavi yo. E tout moun sa yo, yo pral ranplase yo avèk sa ke nou rele des transhumains, avèk des robotik, avèk des systèmes robotiques, avèk des systèmes robotiques, avèk tout des transhumains. Ok, kote yon seri de moun, y ap mete yon pis nan sèvèl tèt yo pou ka fè yo vin pli pwodiktif, pou ka fè yo panse, reyaji menm jan yon konpitè. Ki vle di, an rezime, se pa yon ti koze ki piti la. Men gen anpil moun deyò a, bon, mwen padone yo inosaman, an depi de konesans yo, gen ladan yo ki se gwo medsen, gwo avoka, gwo enjenyè, gwo enfimyè, e gwo sesi, gwo sela, e gwo chany, gwo jadinye, gwo fèmye, e gwo, nou di, de gran ekspè an agrikilti, des agronòm, eksetera. Yo p ap konprann langaj sa m ap di la. Pou m ta fè moun konprann li, l ap pran m dèzè e dè jou. Men m ta sijere yon moun ki vle konprann li, al chache dokiman sa a. Men pa gen anpil li non, m ap voye link la pou nou. Nou va konprann sa k ap pase a. Donk sa k ap pase Etazini an, e pa renmen demokrat yo renmen pèp nwa konsa ki fè ke ou wè ni pèp panyòl, yo envite 8 peyi sa yo. Pami 8 peyi nan pwogram Biden nan, se yon sèl ladan yo ki blan wi, se Ikrèn sèlman. Malgre Ikrèn se yon peyi blan li ye, men se yon peyi pòv ki fè pati de l'Europe de l'Est. Ok? Youn nan ansyen peyi Baltik yo. Ok? Se Ikrèn, bon tout moun konnen Ikrèn nan gè avèk Larisi. Ok? Apre sa, tout lòt 7 peyi yo, nan pwogram Biden nan, tout nèt, se swa peyi nwa oubyen peyi panyòl, peyi po vèt, po lanvè dirèj. Ok? Donk, ki vle di ke se pa renmen ke sistèm nan renmen ni po lanvè a, ni nèg nwa. Non. Se yon misyon kote ke mond la, yo pral redui l a 500 milyon moun, ok? E moun sa yo ap gen nwa, ap gen blan, ap gen un peu de chaque, ok? Kote ke popilasyon Etazini an, li ka redui de 320 milyon moun, li ka vin redui a sèlman 5 milyon moun. Tande byen, popilasyon Etazini an sèlman, m pran sa kòm egzanp, aktyèlman gen 320 milyon moun k ap viv nan kontinan Etazini an, li gen pou l redui a sèlman 5 milyon moun. Avan nou rive 2030. Nou gen wè konbyen moun ki pral mouri Etazini? Menm jan tou an Ayiti. Ok? An Ayiti gen 12, 10 ou 12 milyon moun k ap viv ladan li, epi li pral redui tou petèt a 250 mil moun peyi Dayiti. Ok? Ensi de swit pou tout peyi ki nan mond la. Ok? Tout peyi ki nan mond la. To popilasyon an pral oblije, ok, redui a yon minimòm pa dè zak jenosidè. Ki vle di ke moun pral mouri, sa rele jenosid pa dè milya. Donk se sa ki pwograme. Epi tou, se pa san rezon tou nou wè gen gè ant lè gè ant, ant, kòman dirèj, ant la Risi kòm yon sipèpwisans mondyal, o pwen de vi ekonomik e militè, ok, ok, nan gè aktyèlman la avèk Ikrèn jiska nou, jiska sa gen plis ke 2 zan la. Ok, se paske la Risi avèk la Chin, 2 peyi sa yo, se yo menm ki kanpe. Ok, depi lè bagay Covid la, se peyi sa yo ki kanpe an kwa. Ok, devan egzekisyon nouvo òd mondyal la. E nou tande sa prezidan Emmanuel Macron te di. Macron te di konsa ke, prezidan Macron di konsa ke, nenpòt moun, oubyen nenpòt ki peyi, nenpòt ki endividi, oubyen peyi, prezidan, oubyen rèn, wa, ki kanpe anfas nouvo òd mondyal la, moun sa, y ap asasinen l, y ap detwi l. Paske pa bliye ke Lafrans fè pati de konplo nouvo òd mondyal la. Ok? Donk, sa vle di ke se pa san rezon nou wè ke rezon primòdyal la, yo mete Larisi anfas Ikrèn nan, anpil moun pa konnen. Rezon an, ebyen, se paske Larisi avèk Lachin, yo retire tèt yo. Yo pa dakò avèk nouvo òd mondyal la. Paske twòp moun pral mouri, yo pa dakò li, yo retire tèt yo. Men o preyalab, 20 an de sela, Lachin ak Larisi, yo se sinyatè, wi. Yo se de sinyatè e dignitè nan, kòman dirèj, nan akò nouvo òd mondyal la. Men a la dènyè minit, Larisi vin retire tèt li. Donk, ki vle di ke sa n vle konprann a konprann. Donk, pa gen afè lanmou la. Pa gen afè ak lanmou de ras. Non, se pa chans, se pa favè non plis li ye. Se yon misyon ke y ap akonpli. E, tande byen, e si toutfwa ke demokrat yo ta pran pouvwa a an 2024, kòm mwen tèlman doute sa, m doute l anpil, ke demokrat ap pran pouvwa a, ok? Si toutfwa yo ta pran l, wi, ebyen, devine kwa? Tout moun nou wè k antre nan Biden yo, ok, ke yo te Kiben, Dominiken, ah, sorry, Kiben, Nikaragweyen, pèp Nikaragwa, Venezyelyen, eksetera, tout 6 peyi sa yo nan Biden nan, tout moun sa yo, avèk tout lòt moun k ap viv Etazini, ok, y konpri pwòp tèt pa m tou, tout moun sa yo tou pral sijeti a mas depopilasyon. Ok, m pral ba nou de sekrè, wi, m pral devwale ba nou la. On egzanp ki klè ankò, m kwè nou tande gen yon kominike ki sòti deyò a la. Nèg yo parèt yon kominike, yo deklare ke Larisi aktyèlman la gentan lanse yon pwogram de ameman dan lespas. Ki vle di ke kote yo deklare ke Vladimir Putin kòmanse enstale yon pakèt zam nikleyè dan lespas. Ok? Zam nikleyè sa yo, ki wòl yo gen pou yo ranpli? Wòl yo gen pou ranpli, se wòl pou yo detwi tout satelit ki nan mond la. Sa sa vle di? Nou konn sa sa vle di? M pral ba nou sekrè a deja. Etanke pwofèt, Dye, ras Anunnaki, ekstraterès yo, ok, m ap dekòtike l ba nou. Sa sa vle di? Ebyen, e tout sa nèg y ap fè a tou, konn sa yo fè? Yo pran pil pasaj nan Bib la pou yo apiye kòm alibi oubyen kòm alibay, kòm eskiz. Ok? Nou tande, nou konnen Labib, yo pale nou, pral gen yon moman, pral gen 3 jou de tenèb nan mond la, kote p ap gen tenèb. Sa sa vle di? 3 jou tenèb la, ki sa k ale, mezanmi? Pa bliye ke aktyèlman la, n ap viv nan yon mond ki avanse an tèm de dijital. Ok? Kote kominikasyon sikile d'une façon enstantaneman. Kote tout lemonn aktyèlman la, tout pale yon sèl lang. Nou konnen gen plis ke 2000 lang oubyen dyalèk nan mond la. Ebyen, tout dyalèk lang sa yo, tout vin rezime nan yon sèl lang. Nou konn kòman vin rezime yon sèl lang lan? Ebyen, tout vin rezime nan yon sèl lang atravè yon teknoloji ke nou rele entènèt. Tande byen, atravè teknoloji entènèt la, ok, ebyen, tout lemonn kounye a vin fè yon sèl, vin pale yon sèl lang. Ki langaj li ye? Langaj rezo, langaj de entènèt. Ok? Donk, pa ka fè de langaj ankò. Donk, ki vle di ke sèlman yon bouton sèlman ou peze, ou voye enfòmasyon, li gentan sikile enstantaneman, manm. E kèlkeswa lang moun nan pale a tou, ou ka tradui l pou li tou, e enstantaneman. Ok? Ki vle di ke pwofesi sa li akonpli. Kote tout mond aktyèlman la tou, tout vin inifye, fè yon sèl atravè teknoloji ke nou rele entènèt la. Ebyen, lè w di w 3 jou de tenèb la, sa k pral pase kounye a? M ap ba nou sekrè a, wi. M ap ba nou l. Ok? Ebyen, sa ke l ye, nèg yo gentan planifye la. Nou konnen ke gen yon kous, gen yon duel, ok, gen bif ant Etazini avèk Larisi, avèk Lachin. Ebyen, sa k ap pase la, ebyen, Etazini, lè m di Etazini, m ap pale egzakteman, e pati demokrat yo, bon, m pa rele yo demokrat non, mwen rele yo les démons. Mwen rele yo les démocrates. Ce sont des démons, ok? Ce sont des diables et des démons. Ebyen, pati demon sa yo, ok, rèv yo gen pou yo fè kounye a, tande kwa, wi? Yo, y ap planifye yo la aktyèlman la, pou yo kreye 3 jou de tenèb la. Epi lè yo fin kreye li, kounye a yo pral lage chaj la sou do Larisi ansanm avèk sou do Lachin. Inosaman. Wi, m konnen, Lachin ansanm avèk Larisi, tou de pwisans militè sa yo. Nèg yo gen zam nan lespas, zam nikleyè. Nou konnen sa deja. Rien de nouveau. M ap di ankò, se pa anyen de nouvo. Menm lòske nou wè sa parèt nan New York Times, nan New York Post, l ap sikile, l ap fè se sa k ap fè lapli le bo tan, men tout se manti. Paske zam nikleyè nan lespas la, se bagay gen prèske 20 an depi sa egziste. Ok? Nèg yo, yo ame lespas. Ok? Ni Larisi, ni Etazini, m ap di byen, ni Larisi, ni Etazini, ni Lachin, ni Langletè. M bliye, m kite Langletè dèyè, ni Langletè. Nou wè 4 peyi sa yo, tou lè 4 peyi sa yo, yo gen zam nikleyè dan lespas. Sa gen plis ke 20 an de sa. Donk se pa bagay nouvo li ye. Ki fè ke yo parèt avèk sa nan New York Times, kòm se jounal pati demokrat yo, demon yo, demon dyabolik yo, se jis, se prepare y ap prepare pèp ameriken an, se prepare y ap prepare tout rès moun k ap viv nan mond lan a yon dezas, kolosal, monimantal. Sa ki fè ke yo pale avè l nan jounal, yo pale avè l sou tout rezo yo, sou tout YouTube yo, sou tout entènèt, atravè laprès pale, laprès ekrit, yo deklare ke men atansyon, Etazini pran, men Larisi ap lanse zam nikleyè pou al kanpe nan lespas. E tandiske se pa vre, se pa vre, wi, se yon verite li ye, men Etazini genyen l tou. Se pa Larisi sèlman ki genyen l. Etazini genyen l tou. Etazini plen zam. As a matter of fact, Etazini sou prezidan Trump, yo lanse yon nouvo kò nan lame dèzetazini. Ke nou konnen te gen sa nou te rele US Air Force, sa nou rele Force de l'air. Ebyen, sou prezidan Trump, vin gen yon lòt, on vin gen sa rele yon setyèm fòs ke yo rele Force de l'espace. Gen, konnen byen, gen Air Force ki te toujou egziste, kounye a vin gen, depi sou prezidan Trump, pwogram sa, kò sa egziste, li rele kò de lespas. Ok? Kò de lespas sa, ebyen se, ebyen li sèlman gen jiridiksyon pou l deal avèk zam nikleyè ki nan lespas yo. Ou konprann? Ki nan òbit nou yo. Donk, ki vle di, sa pa anyen nouvo li. Men, sa ke m ta vle popilasyon an konprann, se pa yon bagay nouvo ke li ye, manti, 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 archi fo. Lespas te toujou okipe plis ke 20 an avèk de zam nikleyè, avèk 4 peyi sa ke m site la yo. Men se paske nèg yo gon plan pou yo kreye 3 jou de tenèb la, ke nou wè, ke nou wè Labib pale l. Ok? Labib menm pale l nan fason pa yo, kòmsi m ta ka di w se yon, kòman di, se yon meteorit ki pral tonbe sou latè, ki pral koz 3 jou de tenèb, men pa vre. Sa Bib la di a, se pa vre ke li ye? Non. 3 jou tenèb la, se Etazini menm, se demon yo, se demokrat yo menm, dapre enfòmasyon ke m konnen, ke m genyen nan aznal mwen, m di yon dezyèm fwa, selon enfòmasyon ke m genyen nan aznal bibliyotèk mwen, avèk enfòmasyon ke m pran dirèkteman nan kontak mwen, nan sous mwen, paske pa bliye ke m ap viv andedan fyèl mouda matris bèf la, m gen anpil kontak. M gen anpil kondisip mwen, m gen anpil scholars, m gen anpil dèzòm akademik, menm jan avèk mwen, ki wotman fòme, wotman edike, ki nan gouvènman an, ki pase sou menm ban lekòl avè m, sou menm ban inivèsite avèk mwen, ke m toujou gen kontak avèk yo, m toujou byen avèk yo, gen anpil enfòmasyon ke m konnen. Ok, ki pral pase. Donk, se pa Labib ki pral kreye 3 jou de tenèb la, menm si Labib te di l la. Non, se nèg yo, tou sa yo pral fè a, yo apiye sou evènman biblik yo, pou yo kapab fè l yo menm a men pa yo. 3 jou tenèb la, ki sa ke l ye? M pral di nou byen, wi. M vle tout moun konprann byen, asimile sa m ap di a. Ouvè sèvèl nou. Ouvè sèvèl nou byen ouvri. Fann tèt nou pou nou ka konprann sa m pral di a. Men sa ke l ye, nèg yo se moman an. Ok? Nèg y ap veye la. Yon moman y ap pwograme la. Yon moman, m pral di nou ki kote moman sa pral pase. Kote nèg yo, Etazini menm. De gouvènman demon yo, demokrat yo. Kòm m te di, mwen rele yo demon, m pa rele yo demokrat, mwen rele yo demon, demokrat oubyen gouvènman dyabolik Etazini an. Ok? Se moman ke y ap prepare la. Tande byen, wi. Sa yo pral fè kounye a, nèg yo pral lanse yon zam nikleyè nan lespas pou, tande byen, pou detwi, tande byen, omwen, nou di mwatye satelit yo. Yo pral detwi pi fò nan satelit espasyal la. Satelit sa, ki sa ke yo ye? Se satelit ki alimante elektrisite, ki alimante telefòn yo, ki alimante kominikasyon avèk elektrisite nan mond la. Nou konnen tout bagay nan mond la nèt, tout nèt, yo dijital. Ok? Menm mitè kouran lakay ou a, wi, li dijital. Tout nèt, se sistèm dijital la ki enfòmatize yo. Ebyen, on fwa ke nèg yo kraze, nèg yo detwi pi fò satelit nan lespas la, ou sa sa vle di? Ebyen, here you go. Men sa nou rele 3 jou de tenèb la. Ki vle di ke limanite an jeneral pral plonje nan kawòs, nan tenèb. Sa sa vle di tenèb la? P ap gen limyè, ap gen blackout sou tout latè. Tande byen, pral gen blackout sou tout latè. E tout labank p ap ka itilize, ou p ap ka jwe sou, ou menm ki gen lajan labank, ou p ap ka al pran, paske konpitè yo, konpitè vle di òdinatè, òdinatè nan bank yo p ap ka travay, ok, mezon transfè yo p ap ka travay, paske tout kominikasyon pral entèwonpi, pral diskontinye, pral kalsine. Ki di ke, on fwa pa gen kominikasyon, mond la tounen, vin tonbe nan yon mond de tenèb, nan yon mond de lantikite. Ok? Menm avyon p ap ka vole, paske sistèm avyon an, ki nou rele GPS yo itilize a, sa nou rele autopilot. Avyon gen yon sistèm ki rele autopilot. Autopilot la, se atravè yon sistèm de GPS, ok, ki kontwole l. Avyon p ap ka vole, gwo bato de kwazyè p ap ka sikile, anyen p ap ka sikile. Ok? Donk, ki vle di ke limanite pral tonbe nan kawòs total e absoli. Ok? E, ki vle di ke fredi pral tiye moun, Gen anpil moun fredi pral touye yo, paske chofaj p ap ka mache. Tout kay ki gen chofaj yo, chofaj kouran yo, men chofaj gaz yo, tout nèt, sistèm sa yo, se, comment dirais-je, se teknoloji dijital la ki alimante yo. Ok, se, konnen, se teknoloji dijital la ki avan, men yon fwa ke pa gen satelit, depi pa gen satelit, ebyen, lemonn tounen nan tenèb. Depi pa gen satelit, p ap gen telefòn, p ap gen telefòn, p ap gen computer, p ap gen cell phone, p ap gen televizyon, p ap gen radyo, p ap gen anyen ditou. Kawòs total e konplèt. Ok? Se sa nèg ap prepare la, epi lè sa fin fèt, kounye a, yo pral lage chaj la sou do Larisi avèk Lachin. Men ni, mes frères et sœurs, sa vle konprann, va konprann. M di byen, wi, kòm mwen di ankò, mwen m vle pou moun konprann sa m ap di a, e si yon moun pa gen ase de sèvèl, oubyen pa gen ase de kwomozòm nan sèvèl li pou l asimile, pou l konprann sa m di a, ebyen chache yon moun ki pi avanse pase nou, oubyen pase w, fè l tande vwa m, e fè l reesplike sa m ap di a anouvo. Plizyè fwa, pou w ka konprann li. Donk, se pa Dye a. Ok, ni se pa Anunnaki yo, ok, ni ekstraterès ki ka fè l, men se sistèm ameriken an menm, sistèm demokrat la menm, demon sa yo, dyab sa yo. Se yon, e rezon fè fè l la, paske li sa antre nan ligne de compte, sa antre nan ligne de compte nouvo òd mondyal la, kòm mwen di ankò, nouvo òd mondyal la, se li k ap etabli. Kote lemonn pral redwi a 500 milyon dabitan, e le pral gen yon sèl peyi nan lemonn. P ap gen 225 peyi ankò. Ok? Eksepte de sèl, m konnen, eksepte peyi BRIC yo sèlman ka egziste. E, ti peyi BRIC yo. E pli presizeman tou, m kapab di eksepte plis Larisi avèk Lachin. E pou m di, e malgre sa ankò, m mete yon pwen dentèwogasyon, paske ni Lachin, ni Larisi, yo pral viktim tou nan 3 jou de tenèb la tou. Ok, pa sèlman Etazini k ap viktim ni, se tout limanite ki pral viktim ni. Men, kòman yo di, se Etazini menm k ap fè l, ki pral detwi 65 pousan nan satelit espasyal yo, ok, ok, yon fason ke pou yo ka kreye yon panik oubyen yon pandemik de tenèb. M di byen, m pa di yon pandemik de maladi, men m di yon pandemik de tenèb, de kawòs ekonomik sosyal nan mond la. Kote limanite pral plonje dan lantikite. Kote yon moun, se lanp tèt gridap ou pral bezwen pou limen. Bon, m pa menm di lanp tèt gridap, paske lanp tèt gridap yo, w ap bezwen yon gaz rele gaz blan. Fò ka gen gaz blan pou limen lanp la. Bon, paske batiman p ap ka vwayaje pou pot gaz. Donk, ki vle di ke ou p ap menm ka sèvi a lanp. Donk, ki vle di ke ou pral bezwen bwa pen. Se bwa pen, ki vle di limanite kounye a pral sèvi avèk bwa, de bwa de pen, oubyen sa nou rele bwa pen an Ayiti a. Bwa pen pou yo fè alimaj leswa pou yo wè. Ok? Ou di mwen tou, yo ka fè, yo ka sèvi avèk lwil Palmas Christi. Yo ka pran lwil Palmas Christi a, yo vide l nan lanp la, yo fè mèch pou yo wè leswa. Paske menm, menm gaz ou ka jwenn pou met nan lanp tèt gridap. Ok? Oubyen, moun, petèt moun ki gen sistèm, an nou di, sistèm solè yo. Moun ki gen pano solè yo, moun sa yo plizoumwen ki kapab gen chans. Men menm lòske tou, e pa chak jou ki gen solèy. Ok? Donk, an rezime, men sa nou rele les 3 jours de darkness la. Ebyen, se demon yo, dyab, dyab demokrat yo, ok, ki sanse an chaj egzekisyon nouvo òd mondyal la, se yo menm ki planifye l la. Donk, ki vle di ke yo kòmanse ap prepare kwomozòm nou, antanke pèp ti sèvèl, oubyen pèp san sèvèl, pèp enbesil, pèp iletre ki pa konprann anyen nan anyen. Yo konprann? Yo kòmanse ap prepare mantal nou lòske evenman sa a, oubyen kataklism sa a parèt, li fè sifas, pou nou ka di nou te okouran. Epi yo pral lage chay la sou do Larisi ak Lachin. Epi, e poutan ki pa vre. Ok? Ebyen se nèg yo ki gen konplo sa a. Gade, n ap lite pou yo wè si y a kraze Larisi atravè yon twazyèm gè mondyal, ansanm avèk Lachin. Se sa k pase. M ba nou rezime a jan nou sipoze konprann li. Ok? Donk, 3 jou de tenèb la, kòm mwen di ankò, se yon pwofesi ke l ye, men mwen doute, m gen anpil dout ke l kapab egzekite anvan eleksyon novanm 2024 Lèzetazini an. Tande m byen, m ap redi l yon dezyèm fwa, pou moun pa di sa m pa di. Mwen di, mwen vrèman doute l pou l egzekite anvan eleksyon an Lèzetazini an. Ok? Li, wi, li ka egzekite, wi. Tande m di byen, wi, l ap egzekite. Lè m di avan, m ap pale nou, mwa, m ap pale nou de, lè m di avan, m vle di ke mwa de fevriye, mas, avril, me, jen, jiyè a. Ok? M doute anpil. 3 jou darkness la kapab tonbe nan moman sa a. Li byen posib, wi, li posib a 2%. M di trè byen, a 2%. Men a 98% chans, m pa wè l posib. M plis wè l posib. L ap rive, wi, l ap tonbe, wi, l ap tonbe egzakteman peu de jours oubyen peu de semèn. Petèt youn ou de semèn nan mwa novanm nan oubyen nan mwa septanm. Avan, I'm sorry, pa septanm non, tirèj. Wè, oktòb, novanm. Nan mwa doktòb. Li ka rive peu de jours, petèt nan dezyèm semèn oubyen twazyèm semèn oubyen katriyèm semèn mwa doktòb. Anvan nou antre nan novanm. Paske eleksyon Etazini an, li toujou fèt yon madi nan premye semèn mwa novanm. Nou konprann? Donk, m plis wè se nan dat peryòd sa a ke latè pral tonbe nan tenèb pou nèg yo ka gate eleksyon an pou l pa fèt Ozetazini. E si jamè eleksyon ta rive fèt, Trump deja prezidan, e Trump gen chans pou l pa menm prete sèman menm. Y ap kouri avè l. Sa t vle konprann va konprann. Sa pa vle konprann, zafè ki gade nou, nou menm ki va wè l, qui vivra verra. Donk, kòm mwen di ankò, an rezime, tout Ayisyen ki antre Etazini yo, met sa nan tèt nou. Gon ajenda ki nan wout. Pa panse ke se bèl vi n ap mennen Ozetazini. Non. Nou pral bezwen tounen an Ayiti, nou p ap ka tounen. Kòm mwen di dayè, nou p ap jwenn ni avyon, ni batiman pou nou tounen. Se ou la, se rete la, mouri la. Rete la, mouri la, oubyen al kache anba tè, al kache nan, kòm Etazini plen mòn, al kache anba mòn, eksetera. Paske nèg yo di w konsa ke p ap gen Etazini ankò. An rezime, Etazini p ap egziste ankò kòm yon peyi. Mwen di la, m bat lestomak mwen 22 fwa. Granmèt Max di nou sa wi. Granmèt Max mwen di nou avèk grenn nan tou mouda l. Bon jan grenn. P ap gen Etazini ankò kòm yon peyi souveren e endepandan. P ap gen Kanada ankò. P ap gen Langletè ankò. P ap gen Lalmay ankò. P ap gen Lafrans ankò kòm de peyi endepandan. Pral gen yon sèl peyi sou latè. Kòm mwen di, sèl de eksepsyon ki rete, sèlman ka gen, se Lachin ak Larisi, kòm yo kanpe anfas, anfas, anfas nouvo òd mondyal la. E peyi sa yo tou, Lachin ak Larisi, m deja wè se peyi tout pral elimine atravè twazyèm gè mondyal. Paske tout lòt peyi yo ki an chaj nouvo ajenda nouvo òd mondyal la, yo p ap aksepte pou Larisi ak Lachin rete kòm de sipèpwisans ki siviv, tande byen, ki siviv ajenda 2030 la. Ou konprann? Pandan ke Etazini pral disparèt kòm yon peyi, a lòt peyi yo, pandan ke tout lòt peyi pral pèdi endepandans yo, li p ap posib pou nou wè se Larisi sèlman ak Lachin ki rete kòm de peyi, kòm de peyi souveren endepandan nan mond la. Non, nèg yo p ap aksepte l. Se rezon yo tout met tèt yo, se rezon sa ke nou wè ke yo parèt avèk Ikrenn anfas Larisi. Pou ka eklate yon twazyèm gè mondyal, kòm Larisi pa vle antre nan lojik nouvo òd mondyal la, ni Lachin, ebyen nèg yo mete yo nan lojik kounye a peyi sa y ap elimine yo avèk zam nikleyè. Men ni men, frè e sè. Ok? P ap gen Etazini ankò. Tout imigran Etazini yo, devine kwa? Nou youn p ap egziste. Popilasyon Etazini an, li gen pou l redui a 5 milyon moun. Sa vle konn va konprann. Donk, ki vle di ke pwogram Biden nan, se yon pwogram de malè ke li ye. Nou pa wè l kounye a, n ap di amèn, beni swa Letènèl. Ok? E sa m di an, m pa di l pou nou sèlman lè Ayisyen, m di l tou pou lòt peyi yo. M di ni pou, paske ou konnen, m di l ni pou pèp Ikrenn nan k ap Etazini yo, ni pou pèp Ikrenn nan, ni pou Kiben yo, ni pou Nikaragweyen yo, ni pou Venezuelyen yo, ok? Avèk tout lòt, twa lòt peyi yo. Ki te pase pwogram nan. M di l pou yo tout. Ebyen, se nan pòt de lanfè n ap antre la. E pa nan pòt di paradi. Paske pral gen kouri Ozetazini. Yon dezyèm fwa, pral gen malè Ozetazini. Malè de mò. Moun pral mache sou kadav pa dè milyon. E sa oblije fèt paske li antre nan lojik atik, ke m te pale, atik 27 nouvo òd mondyal la. Avan 2030, ki vle di disi 6 an, il fo ke popilasyon mondyal la, fòk li redui, vle pa vle, wè pa wè, fòk li oblije redui sèlman avèk 500 milyon dabitan. Ki vle di ke 7,5 milya moun pral pèdi lavi yo. Sa vle ke nou va konprann. Se te yon plezi. M kwè jodi a, jodi dimanch, e m kwè jodi a 17 ou 18 fevriye, 17 ou 18 fevriye 2024. Se te sèvitè nou, e Granmèt Max Boukman, etanke pwofèt, ajan, dye ekstraterès yo, ras dè Anunnaki. Se te yon plezi.